Kòman ou ye? Tris konsa cheri? Oblije tris pa gen anyen nan kay la. M sot gade anndan pa anyen, anyen, anyen. Ou wè la jodi a, sèl swa ke m genyen, se Mesòl la ke m pral chèche. Oh! Mesòl sa, dam sa k ba w Mesòl sa? Jan m wè dam sa la ban mwen, e pa sou mwen, e pa sou ban Mesòl la. Kòm se li sèl ou genyen, ale. Koute cheri, lè a k ap mache, kite m ale, kite m ale non mwen. M pran lari, m al gade si m ka jwenn Mesòl la. E m al gade sa lavi a bay. Pase. Ok, dakò. Ok. M ap tann ou. Bonswa. Bonswa, kòman w ye? Mwen anfòm wi. W ap chita, chita. Non, m p ap chita, m p ap chita. Jodi a la, ti bagay la m vin pran paske. Ebyen, fò w chita non mezanmi. Non, m p ap gentan chita, m p ap gentan chita. M p ap gentan chita. Chama! Wi? Pote kaye a mwen silvouplè, kaye sòl la. Kòb la tou ladan l wi, fè biy pa tonbe. Mèsi. Men li wi, 5000 dola li. Ok, ok. Bon, m pa bezwen menm kote paske n ap fè sòl lontan, m fè w konfyans. Ebyen ok, dakò. Dakò, mèsi anpil wi. Dakò. Pèp ayisyen nou pral kriye. Ah, tou pitit. Nou pral manje tè wi. Ou konn mama, se manman sòl li. M sot parèt kay mama la pitit, m wè l ap bay yon nèg yon kòb pitit, se pa de kòb. Sa w di m la? Oh, kòb menm. A se yonn. Pitit, m sezi. Degaje w la pitit pou nou fè yon jan pou nou pran kòb la nan men. Poukisa? Pitit sa n ap fè? Kòman n ap fè pou nou pran kòb sa nan men pitit? Fò nou jwenn yon mwayen pitit. Ebyen, ann chache mwayen pou nou pran kòb la nan men. Jan peyi sa di pitit, jan nou pa gon goud la non pitit. Kòb la fè mal. Oh, pitit, fò nou pran. Kòb la pa pou mwen, li fè mal. Pitit. Se pa de kòb non pitit. Si w wè sa pitit, li prèske rive sou nou la. Degaje w la pou nou met may pou nou pran kòb la nan men misye. Poukisa? Pitit, an nou fè yon plan pou nou pran kòb la sou li non. N ap met may menm. Bon, li prèske rive la, mwen m pa ka tann. Sa n ap fè, sa n ap fè? Sa w panse si nou goumen ansanm avè l nou fè? Non pitit, goumen an pa bon. Chat! Nou gon plan. Ban m pitit, ban m. Woy, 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 woy. Ou konn sa n ap fè? Ou konnen prè pase la? Lè li prèske rive, mete jou ansanm avè m. Epi, l ap vin fouye bouch nan koze a, epi pou m ka jwenn yon mwayen pou m pran kòb la nan men l. Eben, pa gen pwoblèm, men atansyon, e si nou pete jou e l pa menm gade nou menm? Woy, sa w di la bòs, mwen menm wi, mwen menm Djina nan dosye pou l pa byen pase. Bon, mwen m pito adrese pou m pran kòb la nan men l. Sa w di la, Djina wi baz. Pa pran kòb sa la, se pa rele m Djina baz. Eben, pitit, n ap fè jan, n ap pran kòb la kanmenm. N ap pran l. Se pa li k ap vin nan bay. Mete w sou aksyon pitit li menm k ap vini. Manman, manman, M ap peye, m ap peye. M ap peye w pitit, ou konnen bagay yo pa bon pou mwen. Kale m lajan m, w ap peye m jodi a. Kisa m pral fè? Epi w ap sezi m mete m lakay ou? M pa bezwen konnen, peye m lajan m, ou dwe twòp. M ap peye w pitit, ou pa wè kijan w peyi di men. E ou menm mesye sa, pase sou, pase nan wout ou. Kòman pou pase Misye pral kraze peyi a. Non, men, medam, nou pa ka kanpe nan lari n ap jwe konsa. Sa k pase menm? Esplike m non. Koze sa pa regade w. Ban m di w mesye. Koze a pa regade mesye a, kite mesye a fè wout li. Non, m ka esplike l, m ka esplike l. Ok. Se yon kòb m gen, m genyen pou li, men m poko gen posiblite pou m ba l kòb la. Kote jwenn mwen l ap joure m, l ap di m vye koze. Se dwe ou dwe ki fè l ap joure konsa. Lajan m pou li kale m, lajan m pou li ban mwen. Konbyen kòb ou dwe? Ou mèt poze madanm. 600 dola m gen pou li. 600 dola, e pou 600 dola l ap joure w la? Pou 600 dola. Bon, pa gen pwoblèm, gade. Li fè m lontan, fò li peye m. Poze, poze. M pa ka ba w tout 600 dola non. Men, m ap ba w 400 dola, epi ou menm w a bay rès la, tande. Ebyen, mèsi anpil sou sa w fè pou mwen. Ou pa bezwen pè, ou pa bezwen pè. Paske pou 600 dola, li pa ka betize avè w nan lari a konsa. Wè, m ap ka ba w 400 dola, epi ou menm, w a degaje w. Ebyen, mèsi anpil wi sou sa w fè pou mwen. Mèsi anpil wi. Pa gen pwoblèm. M te di peyi an pral kraze.